vini nan pè. Bonjou, bonswa, frè m avèk sè m yo. Sa depan de lè ke w ap tande nou. Kèlkeswa kote ou ye nan mond sa, kèlkeswa kote ke w ap tande nou, nou salye w dan le non de Jezi Kris de Nazarèt. Nan moman sa, nou vini, vini pale avèk ou, vin fon ti pale avèk ou avèk lèd di Sentespri. Nou vin pote kèk mo dankourajman pou ou menm. Ou menm ki vle dekouraje. Ou menm ki vle kite levanjil. Ou menm ki fatige ak pwoblèm yo. Ou menm ki fatige ak kalamite yo. Nou vin di w pran kouraj maten an. E avan tou n ap mande w kontinye abòne avèk chanèl la. Pataje videyo yo avèk fanmi w, zanmi w, lòt moun pou avansman levanjil la. Nou rive nan yon moman kote ke nou bezwen Jezi Kris plis ke jamè. Ou bezwen Jezi Kris plis ke jamè. Nou pa gen tan ankò. Ebyen non pa nou se Frè Jean Max. Se sèvitè w, zanmi w. Frè m avèk sè m, nan moman sa a mwen vin di w ke pran kouraj. M pa konnen ki sitiyasyon ki boulvèse kè w. M pa konnen kisa w ap travèse nan minit sa a. M pa konnen ki pwoblèm ki devan w. M pa konnen ki kalamite ki devan w. M pa konn kisa k mete dlo nan zye w maten an. M pa konnen kisa k ap boulvèse lavi w. M pa konnen kisa ki mete lavi w tèt anba. Petèt se maladi. Petèt s on pwòch ou ki ale, ou te renmen anpil, men ki devanse w ke w p ap wè ankò. Petèt s on desepsyon ke w pran nan lavi w ki mete dlo nan zye w. Petèt se deyò ke yo mete w nan kay la ou pa ka peye. Petèt se fanmiy ou ki imilye w. Petèt maten an, se yon moun ki te fè w yon pwomès, ki te ba w tout espwa e ki trayi konfyans ou. Petèt se kapab fwaye a. Ou pa konprann timoun yo, ou pa konprann madanm nan, ou pa konprann mari a, tout bagay tèt anba pou ou menm. Petèt se mari a k ale, petèt se madanm nan k ale. Ou gen yon dlo k pa janm seche nan je w. Dlo nan zye w sèvi w nouriti. Ou pa ka priye. A chak fwa ke w vin pou priye, dlo, w ap rele, w ap kriye devan Senyè a, w ap lamante. Petèt se yon maladi ke w genyen, dizan, kenzan, vennsenkan w ap soufri, ou tout sou lamontay, w ap rele nan pye Senyè a, men pa gen solisyon. Maten an m vin di w frè m avèk sè m, Bondye se li menm ki gen solisyon pwoblèm yo. M vin di w maten an, Bondye konn geri. M vin di w maten an, Bondye konn delivre. M vin di w maten an, Bondye ki la, se li menm ki te la yè a, se li menm ki la jodi a e se li k ap toujou la etènèlman. Frè m avèk sè m, maten an m vin di w, pran kouraj. Prenez courage mes frères, prenez courage mes sœurs. Pa abandone kous la. Pa kite kay Senyè a. Pa abandone Jezi pou pwoblèm. Pa abandone Senyè a pou kalamite. Pa abandone pou eprèv. Rete kay Senyè a. Anverite maten an m ap di w sa mes frères, pa gen Kanaran san dezè. Ou pa kapab antre Kanaran san ou pa pase nan dezè a. Ou pa kapab antre Kanaran san ou pa goute dezè a. Maten an petèt se yon enfimite. Lè w ap gade moun k ap mache, w ap gade moun k ap fonksyone men ou menm ou pa ka fonksyone. Ban m di w yon bagay, lese m di w sa maten an, an verite Lesenyè konn sitiyasyon w lan. M vin di w maten an ke, m vin di w nan moman sa ke Lesenyè gen kontwòl sitiyasyon w lan. Maladi w la Bondye konnen l. Eprèv ke w ap travèse kounye a la, Bondye gen kontwòl li. Ban m di w yon bagay, antanke kretyen, gen de bagay ki rive w, se pou glwa Bondye ka manifeste. Si w wè Bondye poko pase avè w, se pou glwa l ka manifeste atravè de pwoblèm ou an. Se atravè de maladi sa a ke moun pral konn le non de Jezi. Se atravè de maladi sa a ke moun pral repanti. Se atravè de maladi sa a ke moun pral konn glwa Bondye, ke moun pral konn grandè Bondye, ke glwa Bondye pral manifeste. Se atravè de pwoblèm sa k tonbe sou ou a ke moun pral rekonèt grandè Bondye. Pa dekouraje frè m. Pa dekouraje. Bondye konn geri. Bondye konn delivre. Bondye konn sove. Bondye li konn bay delivrans. Ou bliye sa l te fè devan lamè wouj? Ou bliye sa l te fè pou pèp Izrayèl la? Devan lamè wouj, Farawon, pèp ejipsyen an dèyè pèp Izrayèl la. Yo prèske atenn pèp Izrayèl la. Pèp la ap rele, pèp la ap jemi, pèp la ap kriye nan kò Moyiz. Pèp la di, Moyiz, pito w te kite nou mouri ann Ejip, olye ke pou nou vin mouri nan dezè a la. Moyiz te di pèp la, Pa pè. Jodi a menm, Bondye pral ban nou viktwa. Jodi a menm, Bondye pral fè mèvèy. Moyiz te di pèp la, Ejipsyen sa yo ke nou wè la a, nou gen pou n pa wè yo ankò. E Moyiz te lonje, Bondye te pale ak Moyiz. Li te di Moyiz, Ki sa w gen nan men w? Moyiz te di, Mèt mwen gen yon baton nan men m. Li te di Moyiz, Lonje baton an sou lanmè a. E Moyiz te lonje baton an sou lanmè a, mè frè, mè sè, se Bondye sèlman. Èske nou janm tande yon moun fè bagay sa yo? Se Bondye sèlman ki ka fann lanmè. Se Bondye sèlman ki gen pouvwa pou fann lanmè. E Bondye te fann lanmè a an de. Li fè pèp li pase a pye sèk. Men Bondye ke w ap sèvi a. Men Bondye ke w vle kite a. Men Bondye ke w vle abandone a. Men Bondye ke w vle ale kite l la. Li te fann lanmè wouj an de. Li bay pèp li a pase a pye sèk. E pèp la t ap chante. Pèp la t ap adore Bondye, yo t ap mache. E pèp Izrayèl ki te panse ke se yon piyay. E pèp Ejip, eskize mwa. Ejipsyen yo te panse ke se yon piyay. Yo te antre nan lanmè a tou pou yo swiv pèp Izrayèl la. E lè pèp la fin pase, Moyiz lonje baton an sou lanmè a ankò. E lanmè a retounen menm jan nan nòmal li. Tout pèp la, tout pèp ejipsyen an peri. Men Bondye ke w ap sèvi a, frè m. Men gwosè Bondye ke w ap sèvi a. Ban m di w yon bagay, pa gen pwoblèm Bondye pa gen solisyon pou li. Anyen pa enposib pou Bondye. M vin di w ke pa abandone poutèt maladi. M vin di w ke pa kite levanjil. Rete fèm nan Lesenyè. Se vre, gade, kansè ap ba w pwoblèm. Se vre, anemi ap ba w pwoblèm. Se vre, sida ap ba w pwoblèm. Se vre, doktè di w pa gen espwa. Doktè di w, gade, ou pa gen espwa. Doktè ba w lò pou mouri. Doktè di ke ou p ap viv lontan. Pa okipe sa. Doktè yo pa mèt lavi. Mèt lavi a, kreyatè a, lè doktè di, gade, pwen final. Mèt lavi a di ke pwen ale a la lin. An verite, frè m, si w rete kay Senyè a, an verite, si w rete nan pye Senyè a, an verite, si w rete, gade devan twòn nan, w ap jwenn solisyon pou pwoblèm ou yo. W ap jwenn solisyon pou kalamite yo. W ap jwenn solisyon pou maladi a. Li te fè l pou Batime. Batime te yon avèg, li t ap mande sou wout la. Lè Batime tande pil moun yo ap pase, li di, Kiyès k ap pase la? Yo di Batime, Se Jezi Kris k ap pase. Batime te rele, Jezi, gen pitye pou mwen! E gen moun ki t ap di, Fèmen bouch ou la! Ban m di w yon bagay, gen de fwa lè w nan sitiyasyon, lè w pral delivre a, lè delivrans lan pral vini, frè m avèk sè m, gen moun k ap kanpe pou anpeche w, men lese m di w sa, kriye pi fò nan pye Senyè a. E Batime te kriye pi fò, Batime te kontinye rele, Mèt, gen pitye pou mwen! E Jezi Kris te tande. Jezi Kris te mande Batime, Kisa w vle m fè pou ou? Li di, M vle w fè m wè, Mèt. Jezi Kris di, Ke lafwa w sove w. Jezi Kris te fè Batime wè. Pa gen anyen non ki enposib pou Bondye. Frè m, poukisa w vle kite levanjil? Gade sè m, Nan minit sa frè m, poukisa w pral touye tèt ou? Poukisa se panse swisid ki nan tèt ou nan moman sa? Poukisa w vle touye tèt ou pou pwoblèm nan? Poukisa w vle bwè pwazon? Poukisa w vle detwi lavi w? Ban m di w yon bagay, sispann nan sa w pral fè kounye a la. Sispann! Gade, jete pwazon an. Retire vye ide sa k nan tèt ou a. Pa touye tèt ou. Bondye pral delivre w wi frè m. Bondye pral delivre w wi ma sè. Lè l fè nwa, se lè sa l pral fè jou. Èske w konn sa pawòl Bondye di? Nan Ezayi 41 vèsè 10, men sa pawòl Bondye di. Li di nou pa bezwen pè. Mwen la avèk nou. Nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Se mwen menm ki Bondye nou. M ap ban nou fòs, m ap ede nou, m ap soutni nou avèk fòs ponyèt mwen ki p ap janm pèdi batay. Frè m avèk sè m, Bondye pa janm bay manti. Tout sa Bondye di se verite. An verite frè m, m ap di w sa, kenbe la, si w kenbe nan Lesenyè, w ap pot laviktwa. An verite m ap di w sa, si w pasyante kay Senyè a, w ap jwenn delivrans. Si w pasyante kay Mèt la, w ap jwenn delivrans, w ap jwenn gerizon pou maladi w la. Si tout fwa sa nan volonte Bondye. Anpil fwa, nou vle pou bagay yo ale byen. Anpil fwa, nou ta renmen tout bagay mache byen. Anpil fwa, n ap tande yon seri de pastè, yon seri de predikatè k ap preche nou levanjil san soufrans. Men lese m di w sa, frè m, an verite, pa gen pèsonn ki pral lakay Bondye ki pa pase eprèv. Pa gen pèsonn k ap moute nan syèl la san ke w pa pase nan dife. Fòk ou pase nan dife. Fòk Bondye fasone w. Fòk preparasyon an fèt la. Pa gen levanjil san soufrans. Pa gen kretyen san soufrans. De mèm, pa gen Kanaran san dezè. Frè m, pa dekouraje. M vin di w pran kouraj nan pwoblèm nan. M vin di w pran kouraj nan kalamite a. Ban m di w yon bagay. Pawòl Bondye di ke manman m ak papa m mèt abandone m, Senyè a va ranmase m. Ban m di w yon bagay, menm lè tout moun vire do ba ou, gade ban m di w yon bagay, pa bay tèt ou pwoblèm, menm lè tout moun abandone w, rete kay Senyè a, menm lè yo meprize w, rete kay Senyè a, yo imilye w, rete kay Senyè a, fwaye a kraze, rete kay Senyè a, madanm nan ale, rete kay Senyè a, mari a ale, rete kay Senyè a, timoun yo ou pa ka konprann yo, rete kay Senyè a. Pa kite pwoblèm fè w kite levanjil frè m. Pa kite pwoblèm fè w pèdi kouwòn nan. Pa kite maladi fè w pèdi richès Bondye sere pou ou a. Frè m avèk sè m vin di w ke Bondye gon sipriz pou ou. Bondye sere yon sipriz pou ou. Pa dekouraje. Pa dekouraje. Bondye gen pouvwa pou l geri. Bondye gen pouvwa pou l restore. Si ou vle, si Bondye vle. Li ka geri w. Bondye se Bondye. Anyen pa enposib pou li mes frè. Anyen pa enposib pou li mes sè. Bondye konn geri. Banm di w yon bagay. Ou gen 15 an ak maladi a eske w mouri? Ou gen 20 an ak maladi a, se vre wap soufri, men eske w mouri? Poukisa w pa mouri? Poukisa maladi a pa touye w? Men se paske Bondye gen kontwòl maladi a. Maladi sa a, se pou glwa Bondye ka manifeste. Pa gen levanjil san soufrans. Pa gen eprèv, pa gen Kanaran san dezè. Lè w se yon kretyen, w aple pou soufri, mè frè. W aple pou pase pa dè zeprèv. W aple pou fasone nan dife lakay Senyè a. Kòman w pral fè pran matirite si w pa soufri? Kijan w pral fè konprann levanjil? Kijan w pral fè wè glwa Bondye si w pa soufri? Si w pa gen eprèv? Ou sonje istwa fanm ki t ap pèdi san an? Li gen 12 zan depi l ap soufri. Sandout, fi sa a mache tout kote. Sandout, fi sa a sanzespwa. Sandout, pa gen doktè l pa konsilte. Sandout, li fè tout tyèk ki genyen. Pandan 12 an sa a l ap soufri, li gon san k pa janm sispann sou li. Li gon san k pa janm sispann koule sou li. Li about. Sandout pa gen kote l pa pase, pa gen kote l pa konsilte. E l pa janm jwenn solisyon. Men lòske l rankontre avèk Mèt gerizon an, lòske l rankontre ak Kreyatè a, li sèlman touche ke wòb Senyè a e l pote viktwa. Pèt de san an sispann, li geri menm moman an. An m di w yon bagay, pa gen anyen ki enposib pou Bondye sa. Bondye sa m vin pale w de li menm nan. Pa gen anyen ki enposib pou li. Frè m, rete kay Senyè a. Frè m, pa dekouraje. Pa dekouraje. Pran kouraj. Pran kouraj. Pawòl Bondye di nou ke prenez courage mes frères. Pa dekouraje. J'ai vaincu le monde. Bondye di nou ke li genyen le monde deja. E pa bliye, li te di nou sa, Vous aurez des tribulations dans le monde, vous aurez des calamités dans le monde. N ap gen pou n soufri poutèt non pa m, n ap gen pou n pase anpil mati. Li te avèti nou. Nou bezwen pran kouraj, nou bezwen fòtifye. Pran kouraj. Pran kouraj. Pran kouraj, kite mèt la, kite mèt la mennen w, kite mèt la dirije lavi w. Pa kouri poutèt pwoblèm frè m, pa kouri poutèt pwoblèm ma sè. Ban m di w yon bagay, Bondye pa bliye w. M vin di w ke Bondye pa bliye w. M vin di w ke Bondye pa abandone w. M vin di w ke Bondye konn eprèv la. Gade, sa k met dlo nan zye w la Bondye konnen l. M vin di w ke Bondye pral seche dlo sa pou ou. Ou bezwen gen pasyans, ou bezwen gen pèseverans. Ou bezwen gen plis pasyans, plis pèseverans devan Senyè a. Pèsevere nan lapriyè, reziste au diable car il fuira de loin de vous. Se vre ou pa kapab ankò, se vre ou prèske dekouraje, ou pa gen fòs ankò, ou pa kapab. Gade, ou rive nan yon moman kote ke bouch ou gon gou amè ladan l. Pwoblèm yo prèske fini avè w. Dlo nan zye w, kalamite. W ap mande Bondye, poukisa ou sot nan pwoblèm sa w tonbe nan pwoblèm sa, ou sot nan sa w tonbe nan sa, se pwoblèm sou pwoblèm. Kalamite sou kalamite. Men lese m di w sa maten an, Senyè a gen kontwòl yo. Senyè a gen kontwòl yo frè m. Senyè a gen kontwòl yo sè m. Sòm 9, le vèsè 9 a 10, pawòl Bondye di nou ke moun y ap peze yo, malere yo, moun k ap soufri yo, se bò kote Senyè a yo jwenn pwoteksyon. Se la yo jwenn yon kote pou yo kache. Lè yo nan tray, moun ki konnen ou, Senyè, y ap mete konfyans yo nan ou, paske ou p ap janm lage moun k ap mache avèk ou, moun k ap mache dwat devan ou, moun k ap chèche ou, ou p ap janm lage yo. Bondye p ap lage w, sè m. Bondye p ap lage w, frè m. Bondye p ap abandone w. Rete kay Senyè a. Se ti mo sa yo ke m vin pote pou ou. Nan Sòm 23, le vèsè 4 a 5, pawòl Bondye di nou, Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen, paske Senyè, ou la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo, ou resevwa m, ou fè kè m kontan, ou ban m tout sa m bezwen. Gade, ban m di w yon bagay, m ap kite w, men m vle di w, kote ke w pran desepsyon an, se la resepsyon an pral fèt. Rete kay Senyè a. Rete kay Senyè a, ou va wè glwa Bondye. Pa dekouraje, frè m. Redouble w de fòs. Ou menm ki te dekouraje, repran fòs ou ankò. Ou menm ki te febli sou chemen an, reprann kouraj. Prenez courage, mes frères. Delivrans ou pa twò lwen. Ou menm ki te vle swiside tèt ou, ou menm ki te vle touye tèt ou, m vle di w, kanpe kounye a menm. M vle di w stop kounye a menm. Retounen kay Senyè a, al met jenou w devan Senyè a, mande Bondye padon pou vye entansyon sa a. E kontinye chemen an. E si w kontinye rete lakay Senyè a, si w rete fèm, ou pèsevere nan lapriyè, ebyen w ap jwenn delivrans. W ap delivre anba pwoblèm yo. Pa dekouraje frè m. Gon mirak Bondye pral opere pou ou. Pa dekouraje. Bondye pral ouvè yon wout. Bondye pral fè wout kote k pa gen wout. Bondye pral ouvè yon pòt pou ou ke pèsòn p ap ka fèmen l. Bondye pral seche dlo sa k nan je w la. Bondye pral pase avè w. Ban m di w yon bagay, pwoblèm ou wè a, li pa anyen pou Bondye. Sa w wè k ap pase a, li pa anyen pou Bondye. Bondye gen kontwòl li e Bondye konn kòman l pral jere koze sa. Bondye deja gen plan solisyon an nan men l. Ou sèlman bezwen gen pasyans. Ou sèlman bezwen pèsevere. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. M swete ke ou te retwouve w nan mesaj sa. M swete ke nanm ou beni atravè mesaj sa. E m vle di w, pa dekouraje. Kenbe la. Kenbe fèm dan le Senyè. Rete lakay Senyè a. Ke Bondye beni w. M renmen w dan le Senyè. A la pwochèn. Mwen.